Welcome to Fayna Friends! Mwen se Farah et Naïka! Aujourd'hui, c'est la fête de Queen Nayou! Ok, jodi a ka pran Queen Thank de you. Queen Oh. Nayou! Happy birthday to me! Happy birthday! Donk, jodi a se fèt Naïka. Nou swete Pa mande m laj mwen. 82 ans. Nou swete li bòn fèt, bòn fèt, ma belle. Thank you. Je te souhaite le meilleur, le meilleur du monde. Donk, mes amours, jodi a se fèt li, nou te vrèman, vrèman, vrèman Enjoy. M pa janm pase yon anivèsè konsa, timoun. Nou te vrèman enjoy nou. Pou weekend nan, nou te ale Toronto, kote nou pral swiv avèk nou nan yon ti vlog ke nou fè pou nou. Nou te mennen nou, menm lè nou pa t filme tout, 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 tout kote, paske nou pa t vle kache dèyè yon ekran pou n ap Li t ap anpeche nou amize nou jan nou te vle amize nou. Nou te jis, dèfwa, nou depoze telefòn nan pou nou te ka. Exactement. Men kanmenm, guys, nou fè le maximum que possible pou nou kapab kapte anpil bèl imaj pou nou. Nou pral vizite Toronto de fond en comble e kòman tou nou t ale Nou pa nou pa nou pa di. Nou pa ap di. M ap nou pa ap di, m ap kite se nou menm. Du Niagara. Bon istwa pou nou a mizik sa wi. M ap vini. Raple m ni pou m rakonte nou istwa Cherika m avèk mizik sa. Donk mwen menm m pa t ka filme, tout filme yo te fèt pa Naïka, paske mwen koz m te gen pitit mwen avè m e ke se te nan yon lòt vil e ke li menm fòk li te adapte l kòm li te yon ti jan pè, donk m te oblije rete ansanm avè li nan tout, tout, tout prèske vlog yo. Nou ka wè, nou pral wè ansanm avèk nou kòmsi se ti tèt mwen k ap parèt, m ap di salut, men tout, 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 tout nèt te fèt ansanm avèk Naïka. Donk nou sipoze gen redevans anvè la seule et l'unique Nayou! Donk, kòm jodi a e fèt li, nou kite l fè tout foli, li mèt fè tout, bon li mèt ban m yon kalòt la m p ap remèt li, m ap. Serye, w te sipoze di m sa depi maten yo! Depi maten pla men m ap grate m pa t konn si se pou sa non. So guys, nou p ap rete twòp. Nou pral kite nou enjoy imaj yo ki pral pase an. Rete branche, nou ap epate menm jan ke mwen menm mwen te epate. Wi, e nou pa bliye tou pou n di moun yo mèsi. Epi swete m happy birthday anba kòmantè yo. Ah wi, nou pa bliye. Sinon m ap bloke nou. Pou ki li pa. Li twò janti, w ap fè sa, li twò renmen nou. Donk nou di nou mèsi a tout moun ki te abòne ak chanèl la, tout moun nèt. Nou gen anpil, anpil, anpil sipò, nou gen anpil bèl kòmantè. Enkwayab, Faina prèske gen yon mwa. Wi, yon mwa nou prèske genyen epi nou monte avèk yon volim ki vrèman ekstraòdinè. Nou di nou mèsi e pa bliye, ou menm ki abòne deja, ki renmen nou, ki just renmen vibe lan, donk pa bliye fè zanmi w, fanmi w, tout moun nèt, ti vwazin, ti vwazen, ti tonton, ti papa, ti papi. Pa met ti mari an non, silteplè. Fè tout moun nèt, nèt, nèt abòne. Yes, so, reste branche, pa rate anyen, epi kite kòmantè. Bye! Peace and love! Out my hair, out my hair, out my Mwen se pa ou k ap filme. Eh? Non, chou. Je t'ai eu, hein? Non. Ti poulet. Oui, oui. Anmwey! Faina, wi. Let's go. Oh, you so cute, Farah. Let's go. Let's go. Hey, let's go. Hey, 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 hey. Nou nan Faena la, nou ki bò nou ye? Toronto, ki bò nou ye? Toronto. Oh yes, kisa nou pral fè? Nou pral Video. Enjoy, fete, meyit. M pa konn rap, m pa konn rap, m pa konn anyen. Manje. Yeah. Manje. Dòmi. Manje. Dòmi. Manje. Dòmi. Manje. Bwè kleren. Manje. Dòmi. Bwè kleren. Dòmi. Manje. Vomi. Mimi. Vomi. Kòman nou ye? Kòman nou te pase tan yo? Nou konnen ke nou santi nou abandone. Faena pa lage videyo, tout moun enkyèt, ap ekri m, kot videyo, guys? So, jodi a nou debake sou nou. Jodi a li pa lòt kote nou Toronto. Se weekend anivèsè mwen, so se la nou vin enjoy. La mwen nan chimen pou m ale Niagara Falls. Nou, guys, se bon. Mwen ap fè nou vizite, m ap fè nou pase tout moman yo ansanm avèk nou. Nou p ap rate anyen. Mwen se zye nou, zòrèy nou e bouch nou. Ok, rete branche, nou pral swiv tout sa ki pral pase la. Peace and love!